Opération menée donc par les autorités. Nous avons avec nous le maire Lochard Laguerre pour des précisions. Magistrat, bonjour. Bonjour, bonjour Rothschild, bonjour Bruno. Bonjour à tout auditeur, auditrice Radio Métropole. Majistra Lochard Laguerre, yè nou aprann ke Bakòp Feray ki se gwoup otodefans sa ki nan Mirbalè, ki anpil fwa te konn patisipe nan afwontman avèk lapolis nan oubyen nan dè operasyon okote de lapolis e kont gang ki okipe zòn nan. Nou aprann ke li remèt zam. Bon, remèt zam on santan. Kisa istwa lan ye egzakteman? Pou tout moun k ap tande sou tout tèritwa a nan entènasyonal la, n ap pwofite fè ti ajou sa a pou tout moun k ap tande ke Bakòp Feray se pran nesans avèk yon estrikti byen òganize ki pote non Repoze m e ki egziste depi 2023. Donk se anndan Repoze m. E piske nou t ap pale de kesyon pran swen vil la pou ke mesye a zam yo pa t debake, yo te bay nesans avèk Bakòp Feray. Donk Bakòp Feray se pa t yon gwoup ki te fòme pa mwen menm pèsonèlman, oudimwens yon gwoup ki pran nesans pa lameri. Se pa sa l te ye ditou. E depi kèk mwa, Repoze m e pran rekil, sa vle di Repoze m te notifye m ke yo menm yo bay, alò yo kanpe gwoup Bakòp Feray, yo p ap avanse avè l ankò. Donk yo te notifye delege depatmantal, yo notifye lajistis, lapolis, lameri, tou sa. Epi sa te rete la, mwen menm se otorite m ye, m ap swiv kesyon an piske Bakòp Feray t ap goumen bò kote lapolis. Se pa t yon bakòp ki te egziste pou kont li, k ap fè afè pa l. Donk se yon bakòp ki te gen yon komite k ap jere li. Donk mwen menm yè, pou anpil rezon ke m poko ap pale de yo la, kòm etan done se lameri, mwen menm ki te bay kouvèti pou ke Bakòp Feray te egziste, epi yè nou te deside retire kouvèti sa a nan gwoup la epi kanpe l ofisyèlman, piske Repoze m te deja kanpe Bakòp Feray. Se konsa sa ye. Alò, se yon bòn desizyon, majistra? Se yon desizyon kalkile? Byen kalkile? E wi, se yon desizyon kalkile, piske Leta ayisyen egziste, yo rekonèt lapolis e lame, e nou santi ke pa rapò avèk jan sitiyasyon an ye, e se pa sèl Mirbalè ki te gen yon gwoup otodefans, men nou menm nou jije kanpe Bakòp Feray epi pou lapolis, lame oubyen otorite nan Leta pran desizyon pou ke yo bay popilasyon an sekirite. Nou aprann ke se yon chèf de gang ki ta di y ap retire kò yo Mirbalè, men fòk yo dezame Bakòp Feray. E otorite yo ta pral ale nan sans sa pou pèmèt gon ti moso lapè. Kisa k pa kòrèk nan sa m di w la? Petèt, petèt, gen anpil Bakòp Feray, tankou pou tout gwoup otodefans, sa ka rive w wè gen yon nèg Gonayiv, oudimwens gen yon nèg Jeremi, oubyen yon nèg Jakmèl, egzanp, ki antre nan Bakòp Feray ke petèt ki ka twonpe vijilans nou. Donk sa gen plis ke 1 an, wi, depi desizyon pou yo te kanpe Bakòp Feray la te fèt. Se pa paske nou pa onore kouraj tout jèn sa yo ki te bliye tèt yo pou yo te goumen pou ke nou jwenn yon final nan kesyon libere Mirbalè a. Men sepandan, gen de bagay nou vin konnen ke nou p ap pale kounye a la ki mande kadisite Bakòp Feray. Majistra, kesyon Wendell la, se ke genyen yon chèf de gang ki okipe Mirbalè aktyèlman la. E kondisyon yo pou yo te soti nan Mirbalè, se ke nou te kraze Bakòp Feray la. Ki rapò sa genyen avèk desizyon ki pran an? Chèf de gang sa a ki te mande pou li kite Mirbalè, kòm yo menm yo pa, se pa Viv Ansanm ki te pran Mirbalè, sonje nou te nan yon negosyasyon avèk komisyon an epi ki rive la. Kòm etan done se pa Viv Ansanm ki te antre Mirebalais, si te Viv Ansanm, Mirebalais te ka pa egziste menm si gon ti bagay ret ladan l. Men yo idantifye, yo di gen yon, alò, gen Dunel ki se youn nan moun ki kwafe Bakòp Feray la, men Dunel pa t janm prezidan Bakòp Feray. Prezidan Bakòp Feray se Apantè Jean Jean Cantave ki t ap kowòdone l avèk Pouchon ki te prezidan Bakòp Feray, piske nou te gen yon lòt moun ki t ap jere Bakòp Feray ki pa Ayiti pou le moman. Man konesans se Pouchon Cantave ki t ap dirije l, men ki pa t ka kolabore avèk Dunel. Men pou laplipa, gen yon lè m te tande Lanmò 100 jou ki t ap di ke misye se te mekanisyen li te ye. Donk sa te ba nou anpil pwoblèm, se misye ki konn ranje machin pou li. Men nan antrevi nou te genyen avèk Jeff Gros a, misye fè konnen ke misye se nan baz yo menm li sòti. Donk yo menm yo deside pou yo kite Mirbalè. Yo pa ta renmen pandan yo kite Mirbalè nan do yo gen misye yo konnen ki se youn nan moun ki te nan mitan yo ki vin ranplase l. Donk nou menm kòm otorite, epi kòm repoze m te deja kanpe Bakòp Feray, se pa mwen menm ofisyèlman ki kraze Bakòp Feray, se repoze m. Men mwen menm m te bay kouvèti, yè nou retire kouvèti lan epi nou kanpe Bakòp Feray. Konbyen zam nou rekipere nan men Bakòp Feray? Gen 2 zam ki rekipere, anviwon 3 ou 4 deja, men nan travay otodefans la ap fè avèk lapolis, rès zam yo, yo gen pou yo rekipere yo maten an, piske gen 2 moun ki te ansanm avèk lapolis ki te sou kèk pozisyon, donk sa te chaje avèk lapolis pou rekipere rès zam yo. Kouman kesyon lapè a ye kounye la aprè operasyon sa a? Lapè a, jan m te di nou, nou te fè 2 jou, mèkredi pase, jedi, nou pase tout yon jounen ap diskite ansanm, paske mwen m te toujou di ke m vle konnen egzakteman ki sa k te anndan lapè a. Donk, lè mesye yo fin eksplike m ki sa k genyen egzakteman, epi jiskaprezan n ap mache avèk kesyon lapè a pou ke moun Mirebalais retounen lakay yo. Ou santi volonte an la? Volonte a la, volonte a mwen menm m asire m ke volonte a la. E franchman, m ap di nou yon bagay ki monte nan tèt mwen yè, se pa yè non. Nou se mè Mirebalais. Nou se nèg Mirebalais. M vin reyalize Mirebalais, Leta ayisyen retire l nan kat la, kat jewografik la. Paske gen anpil komin nan peyi Dayiti ki pa pèdi, bandi pa pran, k ap mache trè trè byen. Men komin pa m nan, Leta poko, oubyen poko gen mwayen pou deside retounen 80 pousan moun, jan m toujou di, ki deyò yo. Donk nan sans sa, tout kote lapè a ye, depi n ka jwenn li nan diyite, nan trankilite, avèk anpil, anpil disiplin, donk retou Mirebalais ka fèt fasil pou ke Leta reyentegre nou, paske nou nan bidjè Leta a tou. Men maten an la, m pa ka ekri anyen la pou m di Leta m gen yon ekip moun la ki deyò, kijan yo ka ede pou n fè yon ti bagay pou moun sa yo. Nou pa ka ekri pou n fè yon pwojè. Donk, pou tout komin yo, pa egzanp, Sodo tou, Sodo ki pèdi nan Ba Plato avèk Mirebalais, se 2 komin prèske ki pa egziste nan kat jewografik Leta ayisyen. Ou te pale avèk ministè de l'interiè avan seremoni an fèt yè a pou di yo men sa w pral fè? Non. Non, m pa t pale avèk ministè enteryè yè, men se kòmsi m toujou ap pale avèk ministè enteryè pou ke yo ede n sòti kote nou ye a. Bon, m tande nan radyo premye minis lan toujou di an out gon bagay k ap fèt, men si m rive, si m rive kote fòs otodefans yo la, m ap mande yo kilè m pral Mibalè, y ap di nou gen de bagay ki manke. Se premye bagay yo pral di m. Men kounye a m ap kalkile pou konbyen tan m la, piske m pral gen 17 mwa. Donk, toutfwa nou menm popilasyon an ki deyò, k ap sibi tout sa n ap sibi yo, m pa bezwen repete ankò, moun pa ka gade a zye. Toutfwa, m gen konfyans ke gen yon lapè ki ka fèt pou n retounen. Fò n retounen piske y ap pale de eleksyon. E nou menm tou, tout kat elektoral nou Mirebalais, nou poko genyen yo nan men nou. Fò nou pase nan yon biwo pou n al set up pou n kwè ke nou ka vote. Bon, nou poko gen sa. Donk sa vle di toutfwa nou menm nou ka fè yon fason pou nou rantre nan vil la, E lè sa a, Leta li menm ap pran responsablite l. Nou ta gen lenpresyon, majistra, chèf gang sa a ki mande pou l retire, ki poze kondisyon pou retire kò l de Mirebalais, e fòk yo dezame, fòk yo kraze Bakòp Feray. Nou ta gen lenpresyon ke chèf gang sa a, li fò anpil, li pwisan anpil, e se kòmsi nou gen lenpresyon se li menm ki ap fè lalwa, paske la nou pratikman ta obeyi a kondisyon pa l la, san ke pèsonn pa konnen èske du jour au lendemain li pa ka deside retounen. Dabò, m bezwen, m anvi konnen, èske aprè Bakòp Feray lan, èske sitiyasyon an plizoumwen kounye la nan Mirebalais? Li pa yon kesyon de chèf gang nan ki mande pou kraze Bakòp Feray, se pa konsa non. M pa konnen. Men mwen menm, nan sa m konnen, misye gen de moun li estime ke ki te ansanm avè l, li santi nan deplasman l ap fè a, si moun sa yo toujou rete anndan Bakòp Feray, li se yon menas. Donk, popilasyon an osi, popilasyon an gen lontan wi l ap plenyen tou, l ap mande èske lè yon jou nou fin retounen Mirebalais, èske n ap ka viv avèk Bakòp Feray? Donk, m te toujou garanti yo. M te toujou garanti yo pa ka gen yon gwoup gang ki vin retounen Mirebalais, men pou le moman, se yon seri de desizyon nou te konn sòti pou nou pran deja ki rive la. Ok. Alò, m ap yon ti jan anvi retounen a kesyon an. Èske gen de sinyo ki vin jwenn nou deja e ki lese kwè ke lapè pral retounen nan Mirebalais aprè desizyon sa a? Nou menm, premye pwoblèm nou genyen, tankou m te toujou di mesye yo, komisyon yo, byen avan m di yo mwen menm m pa nan kesyon al viv. M pa nan viv la mwen menm, piske se ka pou Sodo. Se ka pou Sodo. Donk Mirebalais diferan paske Mirebalais pa gen moun k ap viv avèk mesye a zam yo. Men sepandan, nou gen garanti ke mesye yo ap deplase kite Mirebalais, ke n ap tann. Donk, mwen m kwè nan sa. M kwè nèg yo ap deplase. Epi pou lapolis pran komin nan pou pèmèt ke yo antre epi gade kisa nou ka fè pou n retounen nan vil la. Majistra, m ap tande w k ap entèveni la, e m ap mande tèt mwen, alò, èske ou gen yon akò de popilasyon an nan demach sa k ap fèt la? Èske tout popilasyon dèyè w ap sipòte w ladan l? M pa konnen, m pa konnen si nou pa t tande popilasyon an nan moman ke mesye ki te chita avèk, alò komisyon an te chita avèk Jeff Gros-Louis, ki lè y ap pwone yo bezwen lapè, majistra a rete yon grenn mo pou l di. Se sa ki te koz gen de moun ki nan popilasyon an ke m gen voice yo ki di menm majistra a si l pa vle retounen Mirebalais n ap koupe tèt li. Gen de moun ki nan dyaspora, alò anpil moun Mirebalais deyò, ni moun Mirebalais deyò ki gen rezidans oubyen ki gen tps, tout ta renmen retounen Mirebalais, sitou pou moun jan y ap fè depòtasyon kounye a la, moun sa yo se moun ki yon jan divage anpil sou non m, ki mete m nan kondisyon m pa ye. Donk, premyèman, sa k sot rive m tou resamman la, si te gen anbasad ann Ayiti, oubyen te gen wout pou m pase pa Pòtoprens pou m ale, ou te ka tande Locha lagè pou anbasad. Paske menas ki te gen sou mwen an, m te kòmanse rasanble fanmi m menm pou m kite peyi a, men ki kote m prale? Se Mirebalais sèlman m ka viv, m pa ka al Sendomeng. Donk sa vle di, popilasyon Mirebalais, oudimwens moun ki dèyè do lapè sa a, menm konnen w pa ka konn tout, mwen menm m gen ladan yo k pale nan telefòn avè m, fason yo entwodui kesyon an ban mwen, m gentan konprann, nèg la gen dwa di m li pa nan lapè, men m wè l nan lapè. M gen enpresyon gen plis moun, alò tout moun ki deyò, ni popilasyon an, yo tout, alò m ka di m gen aval yo menm pou ke gon bagay ki fèt pou yo retounen lakay yo. Sa fè n 17 mwa. Se Leta k dwe mennen nou retounen, men sa poko fèt. M pa konn pou konbyen tan, si n ta di nou pa vle antre nan lapè pou n retounen. Men pou jodi a, m ap pale de sinyal, èske gen sinyal ki vin jwenn ou? Non, m poko gen siyal, piske Komisyon pou lapè a ki prezan nan tout sa k ap regle, tankou zye yo la, y ap gade, piske yo menm se pou lapè yo la. Jan m te di a, lapè a te, m te dekòtike ansanm avè yo ki sa k gen anndan lapè sa a, paske gen bagay m p ap bezwen nan lapè a. Donk, yo menm, m sipoze rankontre avè yo maten an pou gade kòman siyal yo ye. Èske bandi yo e manm gang yo, yo retire yo nan Mirebalais pou le moman? Yo kòmanse retire kò yo? Gen dispozisyon m konnen ki kòmanse pran pou yo retire kò yo. Gen dispozisyon m konnen ki kòmanse pran pou yo retire kò yo. Donk, imedyatman yo fin fè sa, nou menm pou ke, jan n deja chita pale avèk lapolis, pou lapolis antre nan vil la, pou n al gade kisa nou ka fè pou Mirebalais renèt. Donk la nou pa nan repliye, y ap repliye pou mye bondi, se pa yon bagay konsa ki fèt. Paske mine de rien, gen moun ki di ke bakòp lan, apa prezans de pwòch Jeff Gros Lwa, gen moun ki di bakòp la te itil paske te konn goumen kanmenm. Si m ta kanpe pou m ta di bakòp la pa t itil, se kòmsi m se yon nèg ki t ap fè majistra, m te Etazini. Oubyen m m'en fous de tout sa k ap fèt. Bakòp la, li pran nesans devan m, e nou t ap swiv bakòp la. Si m ta di bakòp la pa itil, se pi gwo fot nou ta ka fè jodi an. Men nou menm, nan sa n konnen, nan imajinasyon n ap fè lè nou chita ansanm, nou estime ke bakòp la dwe kanpe. Èske l dwe kanpe paske gon yon moman k rive gang yo montre yo pi pwisan ke bakòp la? Èske se sa? Se pa sa. Se pa sa. Donk, jodi a, bakòp la ka pwisan, se paske l ap goumen bò kote lapolis. Ok. Donk, kounye la, nou remèt misyon, nou rebay lapolis misyon ni, nou lage nou nan men lapolis pou l fè travay ke yo peye yo pou sa. Se sa nou dwe konprann. Nou lage l nan men Leta ayisyen, nou lage l nan men direktè Paraison, nou lage l nan men direktè depatmantal polis la. Bon, ebyen, majistra Locha Laguerre, mèsi pou kouraj ou, mèsi paske w aksepte pale avèk nou maten an. Nou pral gade pou nou wè sa k pase yè a, konbyen tan l ap dire, epi kisa l ap pote kòm rezilta pozitif e ke lapè pral tounen, antouka c'est un souhait, ke lapè pral tounen veritableman nan Mirbalè, nan enterè tout moun k ap viv nan komin sa. Kenbe la majistra, e Metropole te kontan pale avè w. Mèsi, Metropole. Voilà donc pour la situation à Mirebalais, Stanley. Autre nouvelle, au moins six membres de gang ont été tués à Kenscoff lors d'affrontements avec les.